nou pa ka fè l la menm? M pap ka fè l, m pap ka fè l. Non, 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 non. M te di w konsa ou pa gen pou poze okenn kesyon. Non, m pap ka fè l. E ke foto a voye ban mwen, bòs. Manzè se boul grenn mwen m ye, bòs. Ki mele mi boul grenn? E pa pou lajan w ap travay? Non, non, misyon sa m pap ka fè l. Èske pa pou lajan w ap travay? Bòs, misyon sa m pap ka fè l. Wè men, tounen kraze si maza mwen men kraze tèt ou. M pap trayi w, men misyon sa m pap ka fè l. Non, non, ou dwa fè l paske e pa nan enterè mwen, èske w konn kisa l fè m? Bòs, ou se bòs mwen. Ou se bòs mwen, m pa ka dezobeyi w. Men misyon sa m pap ka fè l. Èske w konn kisa l fè m? Ah bòs, m pap ka fè l. Ou pap ka fè l. Manti bòs, manzè. E m ap di w yon sèl grenn bagay. Manzè pa ka mouri bòs. Ou konnen se ou m fè plis konfyans. M konprann sa. Men fwa sa si w fè kaka ladan, mwen k ap pase nan plas ou. Bòs. Paske li pa ka viv, m bezwen elimine l. Bòs, ou se bòs mwen wi. Ou se bòs mwen, ou konnen m pa ka dezobeyi w, men misyon sa m pa ka fè l. Bon, m ap poze w kesyon. Tande. Gade, si tankou se ou menm, se ou menm m fè plis konfyans. E se ou menm ki te ka ranpli misyon sa pi rapid. Paske nèg yo gen dwa dame. Ok, si w di m ou pap ka fè, ok, kisa mwen m pral fè kounye a? Nan apre, nan apre. Si toutfwa tou, ey, kòm ou di m e bon grenn ou ye, e manzè ap tonbe kanmenm. Non bòs, manzè pa ka tonbe non. Manzè ap tonbe kanmenm. E bon anfas mwen, e bon anfas mwen. Pa anfas ou bòs, se bòs mwen. Non Lady, non Lady. Pa ka anfas ou bòs mwen. Lady. Bòs mwen, on bòs se ton bòs, ou pa ka anfas ou. Lady, pa gen pwoblèm. E ou gen tan ba mwen a zam. Ah bon, se bon. Yo man, apre de sa man, pale m de Bòs Kal non man. M tande gon ti patnè k trayi man. Ah, m tande bagay la vre wi man. Afè m tande misye di konsa li trayi, li trayi bòs la man. Tonnè kraze m. Ou konn kiyès ki mwen menm baz. M ap tire misye, bòs la. M ap tcheke kot bòs la ye bagay sa yo man. Afè m tande ap trayi bòs la man. Ou konn dejan kiyès nou ye man. Yo, bon ou pa konn kiyès ki mwen menm nan man. M pa janm pran bagay frèt non man. Poukisa m gen zam sa man? Baz, m ap tire misye wi man. Fade away. Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up. Bon, m gen konbyen tan m pa janm wè freo? E kot freo menm? Menm mwen m pa wè l. Oh! Li pa janm vin nan kay. Sa k pase menm? Li nan kont a manman l? Li nan kont a manman m depi semèn pase, yo pa janm pale. M pa konprann freo m menm non menm. Freo genlè gon bagay y ap regle an, m gen konbyen tan li pa konn pase tout tan sa yo pou l pa vin lakay mwen. Menm menm mwen menm li pa janm pase lakay la, li pa janm voye anyen pou nou. Kisa n manje? Kisa n bwè? Mwen menm ki degaje te ba nou manje, ba nou bwè. Depi dènyèman ou chonje nou te rankontre ak freo ou a, depi lè sa m pa janm wè l ankò non. Depi lè sa l pa janm pase lakay, manman m gon fyèl sou li pa janm pase. A tout sa l al nan mache. Kiyès k ap frape baryè a? Al ouvri baryè a pou mwen. Kiyès k ap frape? Kiyès sa? Gen yon moun deyò a. Kiyès sa Jezi? Genlè freo? Waw kiyès sa? Oh gade Dali! Dali! Kòman ye cheri? Mwen byen bebe, sa kap fèt mi amor? Mwen anfòm e ou menm? Men chè, chita non. Kòman w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm madanm. Kòman w ye Yolanda? M pa tande w menm non, sa k regle, sa k fèt? Bon la men m pa tèlman alèz non. Gen plizyè jou la m pa wè freo menm, m pa konn sa k pase. Freo, kijan, ey! M vin lakay ou jodi a. Se pou m pi byen detèmine wi. Di m non sista. Kijan frè w la rele? Okal. Hein? Okal. Kisa? Sa k pase? Sa k genyen? Poko, kòman l rele? Okal. Kisa? Sa k genyen? Yo, m tande bòs la gon yon bèl ti limena k rele Darline menn. Fè bòs la jere nou sa wi menn. Ou wè sa m di w la bro? M ap achte yon sòs pwa pou manzè bagay sa. M ap gentan prepare pou manzè monchè bro. Konnen, konn dejan kiyès m ye menn. Ya, on fwa l ye frè nou ye menn. Gade li di k ap pale a. Ah, poze monchè oh, pa fè sa monchè. M ap frape manzè kanmenm wi menn. Fò l jere m li menn. Bòs la yon bòs ki wi li ye menn. On bagay konsa monchè. Toulèka bòs la ap jere nou menn. On plat monchè. Bezwen kòb pou m fonksyone menn. On bagay konsa monchè. Bòs la ap lage nan men nou kanmenm monchè. On frè nou ye vre menn. Oh oh. Sa n ap fè pou fanm nan? Nou toulède ap brase l menn. Oh, bon konnen nou pa konn damou menn. Nou toulède ap frape monchè. Blòdè pa jwe vre. On bagay konsa monchè. Antoulèka menn, nou ka achte yon jwen la bagay sa pou n fimen wi menn. Ah monchè, nou pase pa ti kòb bagay sa. Yo menn. Fò n ta achte yon jwen. Konnen, m ap pran zam, m ap pran lari a zam mwen wi menn. Poze w monchè. Bon konn kiyès ki nou menm, nou pa damou fanm nou menm. Ah monchè, N ap frape monchè. N ap frape l. Fwa l ye non. Ah cho. Cho menn, sòti m kòmanse high la wi menn. Yo, m pral pran lari wi menn. Men n ap pran lari yo. Nou prale monchè. Yo, jan n ap pot zam nou la. Ah, nou pral avè l jan l te a bagay ou konn kiyès nou menm nou menm nou pa pè on dife parèy nou ye kont nou ap kraze. Yo, pridan. Di m non, sa k ap pase? Kisa frè w genyen? Kisa l genyen? Darling! Kisa frè w genyen? Kijan w di frè w rele ankò? Kòman l rele? Li rele Kal. Pero vrèman non l se Okal. Kisa l genyen? Kèk aksidan? Paske m gen plizyè jou m pa janm wè l. Ban m di w, ou menm manman avè l, nou menm manman oubyen nou menm papa? Nou menm manman, nou menm papa. Ou wè sa se youn nan kay yo. M te di w m gen pou m toye l, m pa t ko fè sa. Sa l genyen? Kèt Yolanda! Darline, pale avè m non! Ou pa gon bon frè. Oh, pa fè sa, pa fè sa. Ou pa gon bon frè. Pa fè sa. Mwen byen avè w. Lontan sa. Ou se zanmi m. Anpil. E pa gen anyen k ap fè mwen avè w pa zanmi. Jamè monchè, dat mwen byen. Men w pa konn ki jan de moun mwen ye. Ou pa konn nan ki jan de travay mwen ye. E bèl la, ou toujou nan travay, ou toujou ap di moun nan travay. Ou pa janm di m ki travay li ye non, Darline. Men ou konnen m nan bandi? Oh! Darline! Non, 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 non. Kòman w fè nan aksyon sa, Darline? Wi, m nan bandi. Oh! Si frè w konnen se jan de moun sa yo, l pap kite m byen avè w non. Sitiyasyon. Ebyen, si w konn ki jan de moun frè w la ye, menm pale w pa ta pale. Oh! Kisa w vle di m pa la? Èske w konnen m gen zam? Non, Darline, frè w pa vle m fè jan de zanmi sa yo. Si frè w konnen se yon moun konsa w ye, li pap kite m zanmi avè w. Sa se zam mwen. Oh, Darline! Ti bagay sa sou mwen. Ki bagay sa, Darline? Sa se zam mwen. Kote w jwenn zam sa, Darline? Èske w konnen frè w la voye m tire w? Oh! Ou pa konn sa. Ou pa konn ki jan de moun frè w la ye. M ap pale devan pitit li a. Frè w wi. Ou pa konn ki jan de moun li ye. Ou konnen papa e moun sa yo li ye? Frè w la se mèt baz li ye. Èske w konn papa e moun sa yo li ye? Genlè se fè l pa janm vin lakay la. Oh, li gen rezon abandone manman l. Frè w la voye touye w poutèt li di w vann 3 kay yo. Ou pa vle vann yo. Li voye tire w. Lè l voye foto m vin akonpli pou m di l wi m pral akonpli misyon an pou li. Lè l voye m tire w, lè m gade m wè ou menm. M di non, m pap kapab. M di olye pou m touye w, m prefere touye l pito. Konn sa? Oh Darline, ou fè m sezi, ou fè m sezi. Èske manman w konnen frè w e jan de bagay sa yo l ap regle? Non manman m pa konnen. Ou wè zam sa? I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Mwen menm, m ap tire l nan baz la m prale. Kèt mesye, aksyon frè w sa. M ap pase 17 katouch sou li nèt, m fin avè l on fwa. Bon m di w, m prale wi, m pral di manman w bagay sa wi. M pa ta renmen papa m mouri non manman. Ou pa ta renmen papa w mouri a aksyon sa l ap fè a? Mwen m pa ta Ou pa ta renmen l mouri? Non, fò m di manman w bagay sa. Daline gade, ou mèt travay. Dja kounye a ou pa annafè avè l non m annafè avè l. Ok, ebyen, sa k fèt? Mèsi anpil wi Daline. M pral ranpli misyon an, m pral ranpli. Mèsi anpil Daline. Konnen w pap janm pa zanmi m, ou pap janm pa zanmi m. Mèsi anpil Daline. M pral ranpli misyon an e m ap renmen pou m pa jwenn youn nan nèg yo. Pou m ka fin a misye 17 katouch m ap ba li on fwa. Mèsi anpil Daline. 17 katouch m ale tande. M pral soti tou wi. Yes. Oh! E aksyon sa papa w ap mennen? M pa t konn, m pa t janm konn se Aksyon Santral k ap mennen l menm. Oh, enben yo ap elimine l wi sista. M pa dakò pou elimine papa m. Yo ap elimine l. Kòman w pa dakò a? Sa vle di w asepte pou papa w nan baz sa? W asepte pou papa w ap fè aksyon sa e mwen menm li voye elimine a? M pa ta renmen l mouri non. Ou pa ta renmen l mouri, kisa w vle pou yo fè avè l? Ann ale. M pral di sista bagay sa. Oh, Robert! Kòman w ye cheri? Oh, mèsi anpil cheri. Oh, menm ke kè m pa kontan non, men ti flè sa w pote pou mwen an, m kontan anpil cheri. E vre, sa w gen pou w pa kontan cheri? Gade, frè w voye elimine mwen menm. Gade, kè m pa kontan ditou, ditou. M pa renmen bagay sa ditou non menm. E vre? Wi. Kòman frè w la rele menm? Misye rele Kal. Kal? Men vrèman non l se Okal. Kal? Wi. Kèt, epi misye, se bòs mwen li ye wi. Bòs ou li ye? Shit. Kòman konsa? Kòman l fè bòs ou a? E bòs mwen misye ye wi menn. Oh! Ki jan de moun ou ye menm? Fòk ou di m cheri, fòk ou di m! Kèt, kèt, se lakay ou m ta prale. M ap gentan di w apre. Pou moman kounya, vi m an danje, vi w an danje. Ann ale, nou p ap ret nan lari a. Oh! Ann ale, nou p ap ret nan lari a. Nou p ap ret nan lari a menm. Kèt menn! Yo di m se la baz bòs Kal la ye menn. Jodi a la, swa l touye m oubyen m touye l. Paske se Jolanda sèl li voye touye l e mwen menm k ap travay avè l. Se zam mwen tou brake la menn, si m jwenn misye m ap gaspiye l la menn. Kèt menn misye la wi. Kèt! Jodi a m ap gaspiye misye. Ou met poud nan tèt ou. Pa gen kontwòl bagay sa. Santi m ay la. Pa bouje! Pa bouje! Yo, sa k pase Darline? Sa k pase? Ah! Jolanda sè w. Ou voye tire l. Sa k di w Jolanda e sè m? Wi, m konnen m pa t ap konnen. M konnen. M ap poze w kesyon. Èske w konn sa l te fè m? E mwen menm k ap travay avè w. Èske w konn sa l te fè m? E mwen k ap travay avè w. Pa bouje, pa bouje, pa bouje. Èske w konn sa l te fè m? Pa bouje. M ap tire w nan bouch. Èske w konn sa l te fè m? Paske se sè w. Ou voye tire l e mwen menm. Kisa w ap fè? W ap tire m pi mal. Èske w konn sa l te fè m? Nou menm manman nou menm papa pou kay. Pa bouje. Depi w bouje m gaye kaka w. Darline w ap mal jwe. Pa bouje. W ap mal jwe m di w. Depi w bouje m gaye kaka w. E m ap tire w. E si w pa tire m? M ap tire w. E si w pa tire m? M ap tire w. Ou konnen se Regrèt sa pou w bòs. Kanpe la, kanpe la. E bòs mwen ye m ap tire w. On sèl bagay m ap di w. Ou konnen se ou m fè plis konfyans nan baz mwen. Non. Ou wè m sot anba paske nèg yo trayi m moute anwo isit. Se ou m fè plis konfyans, se ou k konn tout sekrè m. Poukisa jodi a ou chwazi rale zam sou mwen? Non. Sa k ba w zam sa? Sa k ba w zam sa? Ou trèt. Sa k ba w zam nan? Ou trèt. Sa k te ba w zam nan? San rezon konnen, ou trèt. Pa bouje. Depi w bouje m gaye kaka w. W ap fizye m. Wi. Pa bouje.